Mwen salye nou tout maten an nan non Jezi. Kòman nou ye, kòman nou pase moman yo? Jan m toujou di l, se toujou yon plezi pou nou, pou nou kapab toujou enfòme w, toujou kite kèk bagay nou konnen k ap ede w, k ap soutni w, k ap avanse avèk ou, sitou nan lavi n ap mennen sou tè a. E mwen pase kite videyo sa pou nou. M ankouraje w, ou menm ki la a sou chanèl la, tande l, ou p ap regrèt. Tande l, pran san w, tande l pou w wè kisa lèzòm ka fè. Sitou ou menm k ap viv sou tè sa a, pou fè anpil pridans. Men, kite m di w tou, Bondye se li k toujou gen laviktwa. Ann tande ansanm sa k pase. E ou menm, lè w fin gade videyo a, w a di m mèsi. Paske se yon videyo k ap ede w sosyalman e espirityèlman. Ann nou swiv ansanm, Bondye beni w. Viv Jezi! Viv Jezi! Viv le sang de Jésus! Ann aplodi Sentespri. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè toujou. Vandredi pase, m te vini nan vèy de nwi la, mwen te bay temwanyaj la deja. Epi samdi, pandan m ale lakay mwen nan samdi m dòmi, mwen wè m toujou la ansanm avèk nou, m ap ba l manje. Epi m wè toutotan m ap bay manje a, epi m wè m ap bay yon vyann poul, epi pastè a ap di m konsa, ou te bay tout poul la, epi m di konsa, wi, li di men menm yon moso rete pou ay ba li. Epi m ale m pran l ankò, m tounen ba l, pastè tounen rele m ankò, li di m e lwen toujou pou m al ba li. M pran l ankò epi li di m konsa l gen toujou, toutotan w wè l genyen, toutotan pou w ap ba li. Epi lè je m klè epi m di sè m nan, ou konnen m fè yon revelasyon, m pa konnen sa sa vle di, men vandredi, yè vandredi a m te bay yon temwanyaj legliz la, m pa konnen si se kèk bagay mwen kite oubyen si se kèk bagay ke m fè, m di m pral priye Bondye sou sa, epi m priye Bondye, m di Bondye si se yon bagay ke m fè epi m te dwe di sa, montre m ni, paske nou se lòm, nou peche san rann kont, epi m priye Bondye sou sa. Epi pandan m vin legliz dimanch la ankò, pastè di m pou m rebay temwanyaj la ankò. Pandan legliz la lage epi m ap di sè m nan, ou wè revelasyon m te fè a kòmsi temwanyaj la potko fini. M di Bondye mèsi pou kote Bondye soti ansanm avèk mwen, pou sa Bondye fè pou mwen, paske m fè dezan avèk yon maladi. M ap kòmanse pase toutotan m ap pale, moun ki ka ap gade l yonn apre lòt, se te nan tout kò mwen, e kòmanse toutotan m ap pale nou len ap ba lòt ap gade, mwen fè dezan m ap soufri avèk maladi sa. 2021, mwen leve m ale Ayiti, men se pa mwen k ta prale, imigasyon pran m, yo voye m ale Ayiti. E, men pou m byen di w, mwen se yon madam marye, mwen marye sou 17 an paske m grandi legliz, paran m avè paran mesye marye m, yo pran nou de timoun, yo marye nou, sou 17 an m marye, sou 20 an fwaye m kraze. Pandan fwaye m kraze, mesye a pran yon lòt fi, li vin Sendomeng, li kite m Ayiti avèk de timoun. Pandan l kite m Ayiti, mwen menm mwen toujou rete legliz, mwen kòmanse lapriyè, lapriyè, men s on fi ke l te pran, l te vin Sendomeng. Epi mwen di, bon, m ap rete nan lapriyè. Men lè m vin santi m pa kapab, mwen vin antre Sendomeng tou. Epi mwen menm, mwen vin pran lòt mari, li menm tou, l te gentan gen lòt madanm, nou vin separe. Men misye li menm, li te ap viv kapital, li vin leve, l ale Ayiti avèk lòt madanm li genyen an, li ale Ayiti. Pandan m vin. rive Ayiti, mwen jwenn li Ayiti ansanm avèk lòt fi li genyen. Men pandan li gade l wè m, li kòmanse ap bay pwoblèm, li kòmanse di se marye l te marye avè m, fòk li tounen ansanm avè m, e tandiske li gen yon lòt fi nan kay ansanm avè l. Men mwen menm, se lakay manman m mwen t ale. Epi pandan l ap pale, lè m gade, li kòmanse ap fè reyinyon, sanble paran pa l vin kot paran m. E m te gen mari isit, m kite yon mari nan kay isit, se imigasyon ki pran m, ki voye m ale Ayiti. Epi tout moun kòmanse ap pale, moun legliz kòmanse ap antre lakay la, kòmanse ap pale ansanm avèk nou. Epi y ap pale avè m, yo di se marye w te marye, si mari w resevwa w, se asèpte. Fi li te nan kay ansanm avè l la, li pran fi a, li mete fi a deyò, epi li kòmanse mache dè do m, bon sa w tande a, fanmi yo fè nou retounen. Epi pandan nou retounen, li mete lòt fi a deyò, li vin retounen ansanm avè m. Nou poko menm gen mwa ansanm, epi mesye m te gen isit la m oblije pa ka pale ansanm avèk li sou telefòn, m pa di l si m ap tounen ak si m p ap retounen paske m tounen a mesye marye m. Nou tande byen wi sa m ap di la. Epi lòt fi l te genyen an menm kòmanse ap pale, l ap tann poud, l ap fè, paran l kòmanse ap pale. Sa ki pi rèd la, mesye a menm, li kòmanse vle genyen ni mwen menm, ni lòt fi a. Mwen di l, bon, si moun yo kòmanse ap pale, yo kòmanse di me sa y ap fè, ou menm pou w ap bat kò w, pou w ap moute desann. Konsa li ka fè m yon bagay ki mal vrèman. Men mwen menm ki wè lavi m an danje nan sans lan, mwen di si se konsa m p ap ka rete, epi mwen kite kay la m deplase, men manman m te rete pre ansanm avèk papa pitit mwen, mwen ale kay grann mwen, pase grann mwen te rete yon distans, mwen ale kay grann mwen avan ke m antre Sendomeng. Epi m ap kouri pou m pa pran, m gentan fin pran deja nan sa y ap tann nan. Epi pandan m kay grann mwen, mwen di m p ap fè anpil tan, tout moun ap di m si w p ap rete pa rete, paske anpil moun ap pale di y ap fè w kèk bagay ki mal, si w p ap rete pa rete, epi m gentan fin pran deja. Epi vrèman m deplase pou m vini isit ankò. Epi depi nan wout, m santi ponyèt mwen kòmanse ap grate m. M di sa sa ye? Ponyèt la ap grate m, l ap grate m, li cho, m pa ka sipòte l. Epi l ap grate m, m wè l leve yon ti bagay tankou yon ti dat nan ponyèt la. Epi lè m vini, m vini nan menm kay mesye m te kite nan kay la. Epi lè l ap mande m sa w te genyen, m di te gen pwoblèm telefòn bagay, te gen telefòn mwen te gen pwoblèm, m pa t ka pale ansanm avèk ou, bon m tounen antre lakay li. Apre m kòmanse ap gen 3, 4 jou, maladi a kòmanse ap mache, kòmanse, men l di se pa konsa w t al Ayiti, sa k pase? Epi m di non, se pandan m ap vini m santi ponyèt la ap grate m. Ebyen sa w tande a, maladi a pran ponyèt la nèt, li janbe m fè 2 zan m ap soufri ak maladi sa, 2 zan. Nan 2 zan m ap soufri a, nan 2 zan m ap fè revelasyon sou maladi a. Epi pandan maladi a kòmanse ap mache, l kòmanse ap mache, lè m gade, men jan l leve a, li leve tankou kounye a li pa an jan dat ankò non, li pran tout mezi kote l pran, depi solèy la ap cho, anpi se konsa ponyèt mwen ap cho, se konsa blad dlo yo kòmanse ap leve, li leve anpil anpil lè l pete, lè l pete l vin fè maleng kote l pete a. Epi mwen menm m ap kriye tout lanwit, tout lajounen m ap kriye. Men rezon ki fè m pa janm pale nan telefòn a moun lakay mwen pou m di yo men kisa k ap pase m, paske jan maladi a leve a te gen yon dam lakay la ki mouri nan menm maladi sa, yo ranje yon moun pou li epi li mouri nan menm maladi a. Mwen menm m ap panse m di m gentan wè se lanmò man Ibe a ki anfas mwen, m p ap di moun anyen, m ap rete lakay mwen pou m mouri. Epi m rete m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye tout jounen, tout nwit m pa ka dòmi, depi solèy la ap leve se konsa l ap mache. Epi pandan m ap kriye, epi m gen yon tonton m ki vwayaje lontan men li menm s on moun legliz li ye, levanjil li ye depi Ayiti l ap sèvi Bondye malgre l vwayaje, li toujou kenbe pye Bondye epi li rele m l ap esplike m yon revelasyon ke l fè pou mwen. Kounya la li di m etan l rive lakay la, epi li. dòmi, li wè yo di l pou l ale tèl kote nan zòn lakay mwen, nou p ap konprann zòn nan, yo di l y ap, l ap pase pran manman m, al demare m, li wè yo mare m on kote tèt anba, on men m kase, on pye m kase pou l al pran m. Epi vrèman, li di m pandan l ale l pase pran manman m, epi lè l rive kote yo di l mwen mare a, epi lè l rive la vrèman l jwenn mwen mare tèt anba, yon men m kase, yon pye m kase. Epi li di m lè l rive anpi l lage m, li pran kòd li lage m, li lage m. Epi pandan l lage m anpi yo pote m y a pral avè m. Epi li di m pandan y a pral avè m, epi pandan y a pral avè m, epi yon gwo nich gèp kanpe nan wout la, yo mande l èske gèp yo ap pale, yo di, èske se ou k te mete l kote w te mete l la, ki dwa ou gen w al pran l? Epi tonton m nan di, ebyen se Sentespri ban nou lòd pou nou al ranmase l kote nou mare l la. Epi li di m konsa, menm kote a li rale bib li, li menm a manman m, anpi li di, o non de Jezi ban m pase. Epi nich gèp la fann on bò, epi yo ba l pase. Epi li di pandan yo fin ba l pase, epi menm kote a m di mete m atè, m ap mache pase m pa santi men kase ak pye kase ankò, m pa santi. Epi li di pandan yo mete m atè, yo wè m kanpe sou de pye m epi m mache. Li di w mèt tann, gon malè ka pral rive w, sonje lè Frawo ta pral kraze, Bondye te voye m pote on misyon, enbyen ou mèt tann gon malè k pral rive w. Epi m di enbyen se pa malè pral rive m non, malè a deja rive m. M di jan w wè w ap gade m nan, m gon dlo nan zye m ki pa ka seche. W sonje m te Ayiti, m pa konnen kisa m resevwa Ayiti, sèlman vini m vini depi nan wout ponyèt mwen kòmanse ap grate m epi m kòmanse fè menm foto sa yo wè m gen la, mwen voye yo ba li, mwen di men ki eta m ye m ap soufri. Epi m vin santi s on fòs mwen genyen depi nan revelasyon an l esplike m nan, mwen vin kòmanse antre nan lapriyè, mwen di Bondye, se pa mari moun ke m te pran, se te mari pa m mwen te marye avè l mwen te pran, malgre sa cho pou mwen, m santi m pa ka rete, m deplase ankò, se pa moun pa moun m te pran, m di Bondye tanpri epanye malè sa pou mwen, pa kite m pran lanmò Mayibe a, silvouplè Bondye epanye malè a pou mwen, epi m kòmanse antre nan lapriyè. Epi pandan m lapriyè vre m lapriyè epi m kouche m dòmi. Epi pandan m dòmi, mwen menm pa m kounye a m kòmanse fè revelasyon. Epi menm kote a m fè yon revelasyon, epi m tande s on vwa k ap pale avè m, li di m, Sè Enèl kòman w ye? Epi m di, m pa anfòm non paske m gon maladi k ap ravaje m tout jounen, m gon dlo nan je m pa ka sipòte ponyèt l ap manje m, epi ponyèt mwen ap fè maleng, maleng lan desann nan pye, li kòmanse mache men l rive mezi kilòt mwen, m pa konnen kisa pou m fè, m di silvouplè fè m wè w non, li di non ou p ap ka wè m non, m di ebyen si m pa ka wè w èske w ka ban m on remèd pou m ka pase sou maladi a, epi l di m konsa epi se remèd la menm m vin ba ou, se remèd la m vin ba ou, epi m di konsa ebyen silvouplè ban mwen non, fè m wè w, li di non ou p ap ka wè l. Epi li di m konsa, ou wè nan sa w pran la, si w te gen Jezi nan lavi w, yo t ap fè w li men li pa t ap antre. Men pliske w pa gen Jezi nan lavi w, yo fè w li, li antre sou ou. Men m vin di w yon bagay, depi w asèpte Jezi tout bon vre, w ap geri san remèd. Paske maladi sa k antre sou ou a, li pa soti nan Bondye, men ou menm lage kò w bay Bondye, se sèl Bondye k ka ede w ak sa w pran la. Li di, men si w te konn nan kisa w te pran la, ou menm ou t ap lage kò w bay Bondye. Paske maladi a pa sot nan Bondye, men Bondye li menm li ka etire l epi fouk je m klè. Pandan je m klè, mwen kòmanse kriye, rezon, m ap panse, revelasyon m fè a, pou m remèt Bondye lavi m, mwen se yon dam marye e m lakay yon gason, m ap viv nan adiltè. Pou m remèt Bondye lavi m, pozisyon an, m gentan wè fò m kite pozisyon an. M ap panse mesye a toujou byen viv avè m, se vre, men pozisyon an pa fè Bondye plèzi. Kounye a m vin pa kriye pou maladi a, m ap kriye paske Bondye kòmanse fè apèl mwen, m ap panse kòman m ap soti nan sa m ye a. Epi, m pa t konn. al legliz, paske depi fwaye m kraze a, mwen menm afè legliz la, m te tou kite sa. Epi menm kote a, m di, bon, m ap priye, m ap priye, epi m ale nan legliz Kò de Kris. Pandan m ale nan legliz Kò de Kris, yo vini lakay la, yo priye avèk menm maladi a, yo priye avè m, yo di m, non, ou ka rete, menm si w ansanm ak mesye a, ou te gentan avè l, se si w al pran yon lòt moun, li pwoblèm, men w te gentan avè l, okontrè, se lòt moun ou te marye avè l la, lè w gade se pa li Bondye te chwazi pou ou, ou ka rete la. Bon, kounye a la, malgre yo di m sa, men mwen menm, m toujou rete nan lapriyè, m ap di Bondye, si w fè apèl mwen, montre m toujou, montre m kèk bagay. M ap mache legliz ansanm avèk moun Kò de Kris yo, yo di m rete la, men m rete la, men m toujou lapriyè, m toujou lapriyè, m toujou di Bondye, montre m kèk bagay. Pandan m ap priye, m ap priye, moun yo ap priye ansanm avè m, maladi a se pi rèd. Priye ansanm avè m, maladi a se pi rèd. M di Bondye, montre m kèk bagay toujou, montre m, paske ou di m vin jwenn ou, m vin jwenn ou, men montre m kèk bagay toujou. Epi, lè m dòmi ankò, m resevwa yon lòt revelasyon ankò. Menm vwa. Li di, toutotan w wè w rete nan pozisyon an, toutotan w p ap jwenn gerizon. Pase pozisyon an pa fè Bondye plèzi. M toujou rete la toujou. Maladi ap mache, l ap manje m, m toujou rete la toujou. Dezan m ap soufri, dezan m ap fè revelasyon, chak de twa jou m fè yon revelasyon diferan. Mwen rete la, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, lapriyè. Epi gen de pafwa lè m fè twòp revelasyon, mwen di mesye a, ou konn sa k pase, m p ap ka viv nan adiltè ankò, m ap oblije pran atè, m ap kouche atè paske m ap lapriyè Bondye, m ap kouche kouche m atè paske ou wè jan m ap soufri, m p ap ka viv nan adiltè. Kounye a vre m kòmanse tann kabann mwen atè, m ap kouche, m ap lapriyè, m pran ti demwazèl mwen an, nou tann kabann nou atè, nou kouche, m ap lapriyè, epi m kòmanse wè maladi a kòmanse efase. Li kòmanse efase. Lè m pa wè maladi a ankò, epi m gen de pafwa m kite kabann mwen atè anpi m moute, m al jwenn mesye a ankò. Depi w wè m fè sa, epi lè pou 2 jou ankò lè m gade, maladi a di me li ankò. M di men m pa ka konprann bagay sa, m di genlè Bondye pa dakò pozisyon an vre, Bondye pa dakò. E malgre sa moun yo ap di m se pa vre, depi w vini ak tout lafwa w e pa mesye a k pwoblèm nan. Mwen menm m kontinye nan lapriyè malgre sa m ap lapriyè toujou, m ap lapriyè. Epi m fin priye, m kouche, m di Bondye montre m toujou. Epi m wè se yon kote m ale legliz, epi m chita nan ranje devan, mwen chita. Epi m wè moun yo ap adore, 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 y ap adore, y ap fè yon adorasyon, y ap adore. Epi nou tout la nou konn foto Jezi. Tout moun konn foto Jezi. Epi pandan moun yo ap adore, anpi m wè moun y ap ranpli, y ap ranpli, anpi m wè yon bagay soti anlè nan syèl la, li desann, epi lè m gade me foto Jezi. Epi l kòmanse mete men sou tèt moun, li kòmanse mete men sou tèt moun, epi lè l rive sou tèt pa m, anpi l mete men fòs ki nan li a voye m tonbe yon kote. Epi pandan m wè m tonbe kote a, anpi m pa ka leve tèt mwen, tèt mwen atè m ap kriye, anpi moun yo kòmanse lapriyè, y ap mande gras pou mwen. Epi li di tèt mwen di twòp, li p ap fè m gras ankò. Epi mwen menm kote m kouche atè a, m ap kriye, m ap kriye, m pa ka leve tèt mwen ni pou m gade yon moun. Epi moun yo ap mande souple, ba l gras, ba l gras. Li di tèt mwen di twòp, l ap fè apèl mwen lontan. M pa tande l, pa gen chans pou mwen ankò. Epi m wè l disparèt. Epi pandan legliz lage, tout moun ap prale, y ap di me sa yo resevwa, me sa yo resevwa. Mwen menm, m ap kriye, m pa ka di m resevwa anyen. Epi m wè m rive yon kote, epi m wè pandan m pral travèse yon gran lari, epi menm kote a m wè yon gwo vye boul bagay nwa ki gon bann dife dèyè do l. Anpi li louvri de bra l, li di w mèt vin jwenn mwen, ou pa wè w sot legliz Bondye pa resevwa w, ou mèt vin jwenn mwen menm jan Bondye di l ka geri w la, mwen menm tou m ap geri w tou men sèlman pou w sèvi l. Epi mwen m ap kriye, m di konsa, menm si Bondye voye m jete, men ou menm tou, m pa vle w. Nan dòmi an. Epi mwen m ap kriye, kriye, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. Pandan m ap kriye, m di m pa vle w, m pa vle w. Anpi menm kote a, m wè menm bagay m te wè legliz la, m wè l desann ankò men foto Jezi a, pi l di, menm si m te jete l, pliske l di l pa bezwen w, mwen m vin resevwa l, anpi fouk je m klè. Mwen di mesye a, ou konn sa k pase, menm si moun yo di m ka rete la, men mwen menm, m gentan wè m pa ka rete la paske si m rete la, li p ap bon pou mwen. Epi malgre sa, mwen deplase, menm tout soufri m ap soufri, anpil moun ap chofe tèt mwen, y ap di m deplase, pa gade sa konsa, maladi ap tiye w, paske se ranje yo ranje yon moun pou ou. Ou pa wè gen moun lè yo gade m, lè m leve rad mwen pou m moutre yo, epi yo di konsa maladi ap fin avè w. Paske gen moun ki mouri konsa deja, e m wè moun ki mouri konsa deja. Yo di m, leve pye w. M di pou daprè revelasyon m fè, m pa gon pa m ap fè. M gen mesye sa a, frè Louis, ou va fon ti kanpe, se li ki te konn fè anpil remèd pou mwen. Li fè remèd sou remèd, ou mèt fon ti chita. Remèd sou remèd, remèd sou remèd, anyen pa mache. M vin ap mache lopital, doktè di m y ap koupe ponyèt la. M pa dakò. Lè maladi a vin depase mezi, yo di m pa tounen ankò lè yo te vle pou m, lè yo te vle koupe ponyèt la, m pa t vle, bon kote l rive a la, pa gen anyen yo ka fè pou mwen, se mouri m ap mouri jan maladi a ye la, yo pa ka fè anyen pou mwen. Kounye a m ap kriye, m pa gen pèsòn, men m ap lapriyè nan pye Bondye, m di Bondye tanpri, fè yon bagay pou mwen, fè yon bagay pou mwen, m dakò remèt ou lavi m pou tout tan, pou tout tan, fè yon bagay pou mwen. Epi m di, pa gen pwoblèm, m ap deplase, m ap kite kay la, men tout sa, m toujou la toujou. Epi m di Bondye, ou wè, m pa t kay travay, malad la te mal, m pa t kay travay, se moun ki kenbe travay la pou mwen. Ban m yon ti chans pou m fè yon ti travay, pou m fè kòb pou m lwe kay, anpi m lapriyè konsa. Menm zanmi m gen nan travay, yo di m, depi w pa fè sa, menm si nou menm nou pa kretyen, men pou daprè rèv w ap esplike yo, depi w toujou rete la, se toujou w p ap jwenn solisyon. Mwen di Bondye, tanpri, ban m yon ti chans pou m travay, pou m fè kòb kay, pou m soti. Anpi m gade maladi a kòmanse efase, anpi m al travay. Epi m al travay vre, m ap travay, anpi lè m touche, m pa fè mak kòb la, m pa lwe okenn kay. Epi, pandan m pa lwe okenn kay, e tifi m nan di, Manmi, sonje w te di m, tande w t ap fè yon priyè, ou te di Bondye, si 15 rive, ou pa lwe kay la, djay mèt fè sa y vle avè w. Sonje w te fè priyè sa, m wè w gate kòb la, w pa al lwe kay. Li di, sonje priyè w te fè a. Epi vrèman m reflechi a sa l di m nan, epi men m gentan gate kòb la, lè m gade, m al travay, lè m gade solèy la ap kòmanse cho, ponyèt la kòmanse cho, lò m gade yon bann blad dlo ankò kòmanse leve, m pa ka travay ankò. M di bon, kounye a la, sa m te di a m kite l pase, bon Bondye pran m ankò. Epi kounye a la lè m dòmi, m wè se etan lakay mwen m ye, epi m wè yon dam rele m, li di, bon m konnen w te di kenzèn sa p ap pase, ou pral lwe kay sa w fè ak desizyon an. M di non sa s on dènye chans wi fwa sa, m ap lwe kay mwen, m ap kite kay mesye a. Li di, kilè w ap fè sa? M di wi m ap fè sa. Li di anben w ap fè sa, anben ou ki konnen, lè w vle a, w a fè sa. Epi lè je m klè mezanmi, m di fwa sa, m pa ka fè tèt di. Epi pandan sè m, sè m nan k te vin legliz la, li fenk vini sot Ayiti, li vini, li te vin jwenn mwen nan menm kay mesye a. Li di sè m, ou konn sa k fè kè m fè m mal pou ou, se jan Man Ibe te pran lanmò a, menm menm wè se menm jan k Man Ibe w malad. Li di se sèl sa, li di Ayiti gen moun ki konn bay bon piki kontre pwazon, tounen al pran piki, apre sa w ap mouri. M di revelasyon yo m fè a, fè m gon konfyans nan Bondye sèlman se mwen k ap fè tèt di toujou, malgre m ap kriye men m toujou gon konfyans. M di sè m non konn sa k pase, ni ou menm, ni tifi m nan, ranmase pakèt nou, m pral lwe kay pou nou kite kay sa. Epi vrèman, mwen annik ale m deplase, mwen lwe kay la, epi m mouda nan kay mwen. Epi pandan m mouda, lè m gade, m wè maladi a kòmanse efase. Men jouk ban m 3 jou nan kay la, pandan m mouda nan kay la, m fè 3 jou m ap lapriyè, m pa moute kabann mwen, m ap lapriyè. Epi, pandan sou twazyèm jou a, mwen dòmi, m wè se yon non legliz m ale, anpi pandan m ap rive nan legliz la, men m wè legliz la yon ti jan anlè, epi l gon mach eskalye, men mach eskalye a pou moute l se yon ti fil, yon ti fil kòd. Epi m wè pastè a kanpe nan lakou legliz la, l ap di m vini non. Epi m di pastè, w ap di m vini, men se wè m pa wè kote pou m pase wi. Li di ou mèt vini, men mach eskalye a. M di men pastè se yon ti kòd wi m wè m ap gade la. Epi li di m konsa, ou mèt vini w ap pase, eseye pou wè. Epi menm kote a l di m sa, epi m kenbe kòd la m kòmanse ap moute, m kòmanse ap moute, anpi menm kote a m wè m moute m rive nan lakou legliz la. Anpi pandan m rive nan lakou legliz la epi di m konsa, ou wè kòman w te panse ti kòd la twò piti pou moute, ou te panse l pa t ka moute, ou wè kòman pou moute l fasil, anben se konsa sèvi Bondye pa fasil, menm lè w ko wè l difisil, depi w met konfyans ou nan Bondye, w ap sèvi Bondye. Anben, se sa. Anpi menm kote a, m santi s on bagay ki soti anlè tou de blan epi l abiye m tou de blan. Epi voup je m klè. Lè m ap esplike sè m nan revelasyon an, mwen di sè m nan, ou pa konnen jan m abiye tou de blan. M pa fin renmen l non paske se moun ki mouri ki abiye konsa, sitou pou jan m malad. Epi, men m renmen esplike manman m kèk revelasyon. Pandan m ap esplike manman m revelasyon an, men manman m toujou di m, tout sa w di m ou wè yo, mwen menm tou m nan lapriyè, m toujou wè si w ret deyò a ou p ap jwenn solisyon. Si w vle lavi w dire, toujou se soti nan pozisyon w ye a. Maladi a pa sot nan Bondye, men Bondye pran dosye a, ou menm etire kò w kote w ye a. Epi pandan manman m toujou di m sa, lè m esplike manman m revelasyon an, manman m di pa pè revelasyon an, pase se vye rad peche a Bondye etire sou ou, Bondye abiye w, Bondye etire rad peche a sou ou, ou pa bezwen pè. Ebyen, pandan m fin fè revelasyon sa, m vin jwenn yon lòt revelasyon ankò, yo di m pou m ale lopital. Anpi pandan m wè m ale lopital, lè m rive anpi gon doktè ki di m bon yo te di w pa t tounen la ak maladi a w tounen ankò, epi m vire m aprale anpi gon lòt doktè ki di vini m wè, anpi pandan l vini l ap gade men an, epi l di w mèt ale w geri. Epi m di m geri, li di ou mèt ale w geri wi, epi pandan m wè m rive on ti kal pi devan, epi menm kote a m tande menm vwa ki te di m si m asèpte Jezi m ap geri a, li di ou geri. Men si w gen malè, ou chite ankò, wè jan w te ye a, se pa konsa w ap ye, se va pi mal. Nou ede m priye pou m rete lakay Bondye paske desizyon m se desizyon m pou m fini nan men Bondye. Bondye soti lwen ansanm avèk mwen. Mwen fè dezan m ap kriye, m ap soufri, m pa ka dòmi, lè ponyèt la pran m m pa ka sipòte. Ebyen menm kote m ap travay, òtrejou fi a di m konsa, gen Bondye wi. Pase tout revelasyon w te konn ap esplike m yo, ebyen vrèman kon w fè l vrèman, ebyen kounye a w jwenn solisyon, gen Bondye vrèman. M di wi gen Bondye. Paske kounye a, tout kò mwen, menm mak yo m pa wè ankò, Bondye geri m, Bondye geri m, li regeri m ankò. M gen espwa nan Bondye, l va kontinye ansanm avèk mwen pou l etire m nan tout sitirasyon ke m ap travèse paske m s on jèn fi, mwen avè mari m nou pa ka viv ansanm paske l gentan foure tèt li kote pou l pa t foure tèt li. Nou ede m lapriyè, mwen menm m ap lapriyè, m fè Bondye konfyans ke Bondye va ranje mari m pou mwen, li va fè sa k nan volonte l, men mwen menm m remèt Bondye lavi m paske Bondye geri m. Ou menm ki la ki gen nenpòt sitirasyon, nenpòt bagay k ap fè w mal, k ap fè w soufri, nenpòt soufrans, dlo nan zye, toujou fè Bondye konfyans, paske Bondye li menm, se li menm ki kapab, se li menm ki towo, pa gen tankou l ankò, ke Bondye beni nou.